se premye ane ke mwen enskri nan atizana anfèt, ke m patisipe ladan l. Se ke lè ou menm atis ou ekspoze nan yon evenman kote plizyè etranje rantre, vin gade kisa ki fèt. Non sèlman li ede ou, men ou menm tou ou kontribiye nan vizibilite peyi ou. Paske w ap bay tout sa ki anndan ou, tout sa ki sot nan ou menm kòm enspirasyon, ou mete sou yon twal, ladan l ou fè plizyè mesaj pase. E lè nou patisipe nan evenman sa yo, yo pèmèt nou degaje pwòp konsyans nou, yo pèmèt nou jwenn de posiblite tou antanke atis. Patisipasyon mwen nan atizana anfèt jodi a se yon gwo bagay pou mwen paske se yon bagay m t ap goumen pou li lontan pou m te patisipe ladan l. Epi m vin jwenn kòlèg mwen ankò ki ankouraje mwen, ki fè m patisipe, mwen sa se yon gwo bagay pou mwen. Premye jou a, li pa mal ditou. Paske menm lè yon moun vini, li pa achte, men li ba w yon mo dankourajman. Sa ede w. Sa ede w pou kreye plis nan sa ke w ap fè. Nou reprezante Kalfou Richès nan atizana anfèt, se yon gwo bagay li ye pou mwen. Paske se a lèd de Kalfou Richès ki fè m rive kote m rive a la. Èske w konprann? E se youn nan bagay m ap goumen pou m monte pli wo toujou, pou m avanse plis. Vann yon èv, li bon. Paske li pèmèt ou achte lòt materyo pou fè lòt tablo oubyen lòt pyès kilti oubyen nenpòt. Li itil ou tou pou jwenn yon mwayen pou met nan pòch ou. Nou gentan jwenn ti mwayen pou nou repedale ankò, pou nou retravay ankò. Sa se yon gwo bagay li ye. Nou tout se atis. Toujou rete nan chemen ki pozitif la. Paske mwen menm mwen fè penti, m fè yon mesaj pase, men se yon mesaj ki pozitif. Ou menm, ou kapab ekri, ou kapab fè teyat, ou kapab fè yon pakèt bann lòt bagay, men toujou rete nan liy ki pozitif pandan ke w ap kreye richès lakay ou.